Li lè li tan pou aprann konnen yon moun pa rapò a aksyon l ap poze avèk bèl pawòl l ap di de li. Yon moun gen dwa prezante tèt ay devan w epi y di w konsa, mwen se entèl, mwen se entèl, mwen dis, mwen dat. Men aksyon l apray poze, si ou obsève, w ap ka wè vrèman ki moun ye. Se aksyon moun ki defini kiyès ou ye. Aprann konnen lè pou w konfòtab pou w pale seri de bagay de ou, de vi w, de nenpòt bagay pou kite pase devan yon moun ki fèk ap antre nan vi w. Paske jan moun nan prezante antouraj ay devan w se konsa li prezante w devan antouraj ay. Pa janm twò konfòtab lè yon moun vini devan w, l ap eksplike w antouraj ay dis, antouraj ay dat, antouraj ay sa. Lè li rive devan antouraj ay tou ou pa epanye. Aprann konnen lè pou pale, aprann konnen kisa pou di avèk yon moun. Sispann lage bay, sispann lage kò w nan yon moun ki antre nan vi w. Amitye, nenpòt jan, mari, nenpòt jan moun nan ka rantre a, paske ou pa janm konnen vrè entansyon moun nan, ou pa janm konnen ki aksyon moun nan ka poze si demen maten sa chavire. Aprann konnen ki moun n ap frekante, aprann konnen ki sa n ap di, ki kote nou prale, ki zak n ap fè avèk moun ki nan vi an nou jodi a. Jodi, moun jodi a ki se pi bon zanmi w te ka genyen, demen maten kapab pir ènmi, pi gwo erè ou ka fè nan vi w, pi gwo regrè ou kapab genyen nan vi w. Se depi jodi a. Pou aprann lè enèji an vini sou ou, pou aprann disène ki lè pou pale, ki sa pou di. Gen de bagay aprann kenbe yo pou tèt ou. Gen de zak ou komèt yon moun pa bezwen konnen. Ki diferans l ap pote lè w di yon moun m te fè sa nan tèl ane, m te fè sa nan tèl ane? Kenbe y pou ou, si y soti, y soti. Se pa tout lè pou pale, se pa tout lè pou kouri lago w lè yon moun ap livre. Gen moun ki vini nan vi yo ki eksplike w yon istwa ki rive nan vi y. Se pou w kapab touche, pou w kapab bay yon gwo bagay ki te pase nan vi yo tou wi. Moun nan gen dwa se fim k ap monte. Moun nan ap jis di w de bagay epi l konnen de bagay de ou. I fè w pale, ou menm ki timoun, ou di bagay ou pa ta sipoze di, bagay ou pa ta sipoze mete deyò, ou santi w twò konfòtab, si i di w sa, ou ka di sa. Pa gen anyen moun nan, pa gen anyen ki di yon bagay moun nan di w gen dwa verite. Sa vle di aprann konnen lè pou pale, aprann konnen lè pou w di de bagay, aprann konnen sa pou kenbe pèsonèl, aprann konnen kisa pou di yon moun. Pridan avèk yon moun k ap prezante antouraj ey mal devan w. Imedyatman i devan antouraj ey, i prezante w menm jan. Pase yon bon semèn.